Zangle Imaj Media. Nan jou kès mitan mityalis lè Zangle t ap inogire a, yo te chwazi fè yon mès, yon fason pou yo kapab ofri Bondye tout kès la avèk tout manm ki fè pati kès la. Ou pa ka viv nan yon peyi kote lavi a vin pi di, kote pa gen travay, kote pa menm gen manje pou moun manje. Madam Ronald antanke sekretè kès la te tou anonse pral gen yon defile k ap sòti depi legliz la avèk gwoupman yo epi fanfa pou rive devan kès la. Moun ki nan pakou a, chak avèk yon kalite mayo diferan. Èske chak mayo sa yo vle di yon bagay? Wi, chak mayo sa yo vle di yon bagay. Chak gwoup moun sa k ak mayo sa yo, yo soti nan yon gwoup mityèl diferan. Se gwoup mityèl sa yo ki fòme Kès Mityalis de Lèzanglè a ki gen yon ti non ki rele KEM. Enben oke. Mèsi. N ap kontakte w ankò pou plis enfòmasyon. Pa gen pwoblèm, mwen la, mwen disponib. Mèsi bokou. Yeah. Ki anbisyon e ki pwojè ke w genyen vrèman e pou sa ke moun Zangle, alò laplipa moun Zangle di de sant mityèl sa, pou li kenbe, pou ke sa moun Zangle te panse de li a ki se pa sa? Bon, a mon avis, menm jan lè m t ap monte federasyon an ki se FADA, anpil moun te di monte yon federasyon se pa yon mens afè. Yo te di l p ap mache. Donk avèk lidèchip Bondye te mete nan nou, donk avèk ekip ki antoure nou, nou vrèman mete FADA e nou gen yon FADA ki se yon referans nan kot sid la. E kèlkeswa kote, kèlkeswa moun nan, ou ka pale de FADA. E konsa ke, e se menm ekip sa ki gen menm antouzyas sa pou regwoupe mityèl yo, ki vin mete nou an rezo, ki vin ban n kès mitan sa. Donk sa vle di, nan sans sa, m pa wè vizyon pa mache a ditou. Paske nou gen pwoteksyon anba Bondye, nou anba pwoteksyon Bondye. E tout sa n ap fè, nou fè l anba kontwòl Bondye. E answit, donk sa vle di nou gen yon ekip byen solid ki byen detèmine. E pou gade pou wè la, donk sa vle di nou gen anviwon 68 mityèl ki deja enskri anndan kès la. Nou gen anviwon 300 moun ki deja manm kès la. Donk m pa wè rezon ke, e m wè ke anpil devouman, anpil angouman pou kès la. Anpil moun nan kominote a pote tèt yo vini enskri. Donk sa vle di nou wè se yon bagay kominote Lèzanglè te bezwen lontan, e sa te mande nou lontan tou, e nou wè l reyalize. N ap wè pou fè l pa mache, aprè Bondye pou ta fè l pa mache. E ki mesaj w ap voye bay popilasyon Lèzanglè a e moun nan lòt zòn yo e de aktivite sa? Mesaj m ap voye bay popilasyon Lèzanglè a, se pou yo ta mache avèk slogan ke FADA genyen an, ann met men ak FADA pou yon devlopman dirab. Aprè, Prezidan Nanpélis te pran lapawòl pou l fè tout manm mityèl yo, tout òganizasyon yo, leve men yo anlè pou yo kapab prete sèman epi pou yo repete aprè l. Kounye a la, m mande tout manm mityèl yo e tout ONG e tout òganizasyon yo, fè yon ti kanpe pou nou silvouplè, nou gen yon mouvman nou pral fè ansanm. Donk nou pral pran angajman sa a ansanm devan kès la e devan popilasyon an, devan tout moun ki la. Nou pral repete avèk mwen, men dwat anlè, manm mityèl yo. Nou menm reprezantan ABSP. Nou menm reprezantan ABSP. Ki nan KEM Lèzanglè. Ki nan KEM Lèzanglè. Nou angaje n. Nou angaje n. Pou n respekte. Pou n respekte. Estati. Estati. Ak règleman entèn kès la. Ak règleman entèn kès la. Nou angaje n. Nou angaje n. Pou n toujou. Pou n toujou. Sere. Sere. Prete. Prete. Nan kès la. Nan kès la. Epi. Epi. Fè solidarite. Fè solidarite. Ak tout. Ak tout. ABSP. ABSP. Ki manm yo. Ki manm yo. N ap goumen. N ap goumen. Pou nou konbat. Pou nou konbat. Kout ponya. Kout ponya. N ap batay. N ap batay. Pou agrikilti a. Pou agrikilti a. Ak ekonomi. Ak ekonomi. Nan zòn nan. Nan zòn nan. Jwenn plis jarèt. Jwenn plis jarèt. Pou Ayiti. Pou Ayiti. Kapab. Kapab. Rejwenn. Rejwenn. Eskanp figi l. Eskanp figi l. Viv tèt ansanm. Viv tèt ansanm. Viv devlòpman. Viv devlòpman. Natif natal. Natif natal. Viv KEM. Zanglè! Viv Kè Vè Zanglè! Bat pou sa, mezanmi.